Misye pral kraze peyi a. Mwen menm m fon chwa, m renmen lajan plis ke fanm. Oh, sa k ap fèt la menm? Ah, ou konnen men estrès menm. Estrès? Gaz ou sa va pase. Lè m di w estrès la menm, bagay yo vrèman di nan menm ou bwòdè. M gon nèg ki ekri m ki di m konsa, fò m m pa kab chache lajan, fò e Bondye pou m chache. M gen Bondye deja e lajan m poko genyen. Monchè, pou prezidan bagay sa pa rive tout moun nan. Men ou gen chans men, nou vini ou bon wout a pye men nou vin la kounya w pase moun nan betiz men. Yo men. Mwen menm li rive sou mwen, men mwen m ki t ap fè anpil entèvansyon la kounya la. Ou konprann sa m di la? M ki t ap fè anpil entèvansyon la. Kounya tout kòb labank la, mwen m ap prete pi fò la epi m desann al Ayiti m al fè biznis mwen. Ou konprann sa m di la? Kòman w ap prete kòb labank lan pou al fè yon biznis? Monchè, kounya m pral prete kòb, monchè, m pral prete pi fò kòb nan bank lan la, kounya la, m gentan fè plizyè demann la. Ou konprann sa m di la? Mwen mande m la pou m ba l la, epi pou yo pase lajan avèk mwen la, epi pou m desann al Ayiti al fè biznis, monchè. M pa jèn gason, jèn ti gason. Men kòman w ap fè peye kòb sa? Peye, se pa peye sa menm. Pa peye, li pa peye sa, m pa nan peye, monchè. Peye. Monchè, ban m eksplike w yon bagay. Nan peyi a, gen yon opòtinite ke yo te ban nou. Yo ban nou opòtinite pou n viv nan peyi a. Si yon prezidan vini, li pa deside pou nou, pou n kite nou viv nan peyi a. Misye pral kraze peyi a. Li deside pou l depòte nou, li fè sa k fè nou. M panse ke se pa tout Ayisyen ki ap depòte, si e pa pou te rete toujou nan peyi a. Ann pa oblije prete lajan nan bank lèfini pou lòt Ayisyen ap vin move imaj aprè pou yo pa ka viv anpè. An nou reziye nou n al nan peyi nou avèk trankilite. Non, sa fèt deja. Yon bagay nou pa aprann fè, sa fèt deja. Se lajan nou pral vini la menm. Monchè. Demann, gen tout demann mwen nèt. M pa Se pran deklarasyon an vle bay senpleman epi yo libere kò m la pou m ale. Sa m di sa fèt fèt. Monchè m pa konseye w. Ou pa konseye m? Men sa fin fèt wi. Ou pa konseye m se vre men sa fin fèt. Pito w te chèche retounen Brezil omwen si te gen posibilite. Misye pral kraze peyi a. Mwen menm m fon chwa, m renmen lajan plis ke fanm. Nou kote Florence. Lajan cheri doudou, I love you lajan, te quiero lajan, ishli bilishla. Y ap pale. An palan de sa, mwen tande y ap pale de yon kòb ki gen pou nou, yon monnen ki gen pou antre nan peyi Brezil. Ki kòb sa a? L ap 10 fwa plis ke bon pou moun k ap travay Ozetazini yo. Nan moman, si l antre, l ap bon pou moun ki nan Brezil la. Men moun ki te pa nan Brezil la, la, kòmsi l p ap bon pou li. Paske pou al fè yon fason pou retounen Brezil la, fò w ta jwenn yon papye, fò yo ta libere w pou w ale Brezil. Ou konprann? Men li pa fasil pou retounen nan tè a. Monchè, m pral fè demach la pou m te ka jwenn yon viza pou m pase. Bagay yo pa Li p ap fasil, men. Donk, kite isi lontan. Kite Brezil, pa bliye w kite Brezil lontan. Men pou retounen Brezil la, li p ap fasil pou ou menm. Non, li p ap fasil, men n ap oblije. Oh, sa k ap fèt? Bon. Sa k ap fèt la? Bonjou pitit fi m, kòman w ye? Kòman w ye menm? Mwen pa wè nou menm non. E pou nou, kòman sa ye menm? Ah, monchè, estrès. Misye pral kraze peyi a. Sa k pase menm, mesye? Lajan cheri doudou, I love you lajan, te quiero lajan, ishli bidish lajan. Vòlè konfime. M gon nèg ki ekri m ki di m konsa, fò m m pa kab chache lajan, fò e Bondye pou m chache. M gen Bondye deja e lajan m poko genyen. Pa viv nan jèn nan yon seri de rad pou konsyans ou. Men miche, men miche kounya, men miche ap mete mwen plis nan tristès ke m janm ye tou wi. Nou gon seri de kolan n ap Mwen nan menm pwoblèm nan tou. Frè m, men ti pitit mwen sa li menm. Li gen paspò brezilyèn. Men mwen frè m, se yon vye wout m te fè. Se yon vye rezidans 2 zan m te gen. Ou konprann? Li gen dwa ale tounen Brezil jan li vle. E mwen frè m, mwen m pa kapab non. Yo koupe kat travay mwen. Afè tps m t ap bay yo, yo elimine sa nèt. Bon mwen m kounye a la m pa konn ki sen m rele, m pa konn kisa m fè menm. Men misye li di w, li pa. Misye pral kraze peyi a. Monchè, ey, menm manje lakay la ra, mezanmi. M pa ka manje non. Frè m, mwen sèl sa m ap fè, mwen wè kisa m ka fè, m pa konn, m pa ka tounen, m pa ka di m ka pran wout lajè a ankò pou m tounen. E m tande yon kesyon de brik k ap antre Brezil la, m tande moun ki gen dezan deyò deja, frè m, m pa konn konbyen tan w gen, men m gentan gen dezan depase. Monchè, m tande pawòl brik sa, monchè, m menm panse la pou m ta al a la rechèch yon viza pou m kite peyi a. Yo di m konsa, depi brik sa fin antre Brezil, li 10 fwa plis ke yon moun k ap travay Ozetazini. Donk, brik sa antre Brezil frè m, pou 1, Brezil pase tout moun afè w tande, yo konn di w dyaspora se Etazini yo chita. Etazini se yon kote, yon kwen yo bay, ou pral tounen prèske menm jan ak Sendomeng, kounye a la se Brezil, lòt kote yo, yon pakèt, yon pakèt, yon seri de lòt gwo tonton peyi, m pa bezwen nonmen non an yo, gen yon seri de lòt ti peyi ankò ki pral antre nan brik frè m, sa vle di nou menm, e ki gentan dèyè Etazini la ki pa konn ki kote moun fè, ki kote moun ale, paske nou pa konn kilè nèg cheve espageti ap voye nou tounen. Ou konprann? Bon, sa vle di la, nou menm de vyann nou yon grenn soulye, kounye a moun, kòman nou pral kanpe devan moun Brezil pou y ap gade nou yon bò grenn soulye? Mwen mesye, mwen pa rete non, paske se pase n ap pase, mwen se bagay sa m fè regle la, m al chèche yon vye anbasad Brezil la m wè kote m jwenn li, paske m pa twò konnen kote l ye, mache m ap mache la pase pou m wè si m a fè yon demann ankò pase li gen paspò ey. Lajan, lajan, wow! Lajan cheri doudou, I love you lajan, te quiero lajan, ich libidish lajan. Vòlè kon fime. Son. M gon nèg ki ekri m ki di m konsa, fò m m pa kab chache lajan, fò e Bondye pou m chache. M gen Bondye deja e lajan m poko genyen.